Bondye beni nou, sèvitè, sèvant mwen yo, Bondye beni nou. Jodi ankò se yon plezi pou mwen kapab e salye nou, e mwen kwè ke se yon plezi pou mwen pou sa. E chak fwa mwen wè ke mwen branche e pou m kite yon videyo pou ou, e m santi se yon jwa k ap debòde sou kè mwen. E jodi ankò nou santi nou kontan pou m salye ou, keseswa kote ou ye a, mwen salye ou dans le nom de Jésus. Ou menm ki isit o Brezil, ki Ozetazini, e ki o Meksik, ki Chili, e ki an Repiblik Dominikèn malgre moman difisil ke w ap pase, sitou moun ki an pwovens yo, mwen salye ou, m swete ke Bondye nan gras li, nan amou li kapab pran swen ou. Jodi a nou pa p e pale anpil, n ap sèlman pote yon ti kout meditasyon pou ou. E m kwè ke ki pa twò long, ki p ap twò long, e n ap pote yon ti kout meditasyon ki p ap twò long pou ou. E men w ap jwenn li, e ti kout meditasyon sa, se nan Matye chapitre 6, e vèsè 7 a kontinye a, ki di konsa, Mande, y a ban nou. Chache, n a jwenn, frape, y a louvri pou nou. Vèsè 8 la, Paske nenpòt moun ki mande va resevwa, moun ki chache va jwenn, y a louvri pou moun ki frape. Tande byen, y a louvri pou moun ki frape. E jodi a nan ti kout meditasyon sa mwen ap pote pou ou a, e ou jwenn li nan Matye chapitre 6 vèsè 7, 8 a 9 la. E nou wè kote ke Jezi pral pale avèk disip yo. Nan konsèy oubyen nan sèmon ke Jezi ap pote pou yo, li di yo ke mande y a ban nou. M kwè ke tout moun ka eseye konprann ke tout moun ki bezwen yon bagay fòk ou mande. Tout moun ki nesesite tout bon yon bagay, ebyen li oblije mande. Li di ke mande y a ban nou. Li di chache n a jwenn. Kòman m ka mande? Èske lè m foure men mwen pran se mande m mande? Non. Se de bagay diferan lòske w foure men se pran w pran san ke w pa mande. Lòske w mande, ebyen ou gen plis chans pou yo kapab ba ou. Men lòske se foure ou foure men w pran, ebyen ou gen tout chans pou pase wont. Paske souvan, lè se foure ou foure men w pou pran, yo ka konsidere w kòm yon vòlè. Yo ka konsidere w, yo ka fè arete w tou. Ya, yo ka fè arete w paske se foure ou foure men pran. E se sa k fè ou pral jwenn ke anpil fwa menm lòske nou ap nou bezwen yon bagay, nou konn nesesite bagay la vrèman. Men depi se pran nou pran l, ebyen yo konn konsidere nou kòm vòlè. Hein, paske nou pat dwe foure men pran. Paske lè se ou menm kap pran tou, ou ka pran mal. Lòske se ou menm kap chwazi, ou ka chwazi mal. Men lòske ou mande, anben Bondye li menm lap ba ou sa ki fè kè w dezi a. Tande byen wi, lòske w mande Bondye, anben Bondye ap ba ou sa ki fè kè w dezi a, sa ki fè kè w plèzi a, Bondye ap ba ou l. Paske Bondye konnen nesesite chak moun. E pou l reponn yo, pou l ba yo sa ke yo mande Bondye a. E se poutèt sa Jezi pral di, mande. Li pa di foure men pran, men li di mande. Hein, mande, y a ba ou. Li di chache n a jwenn. Tande byen, chache n ap jwenn. Se ke di moman ke m mande, hein, m chache, anben m gintan konnen ke moun k ap chèche pa lafwa, anben li gen pou l jwenn sa ke li mande oubyen sa ke l ap chèche a. Pa lafwa. Paske souvan ke nou konn bezwen yon bagay, nou konn nesesite yon bagay, men nou pa chèche l. Nou pa chèche l, nou sèlman rete chita n ap tann. Men non! Paske tout sa w gen bezwen, ou oblije chèche l pou w kapab jwenn li. Pa lafwa ke w gintan konnen ke sa w ap chèche a, sa w mande Bondye a, w ap jwenn li. Ya, w ap jwenn li. Ebyen, se poutèt sa li di, chache, n ap jwenn. Epi li di ke frape, y a louvri pou nou. Chèche, n ap jwenn, mande y a ban nou, epi li di ke se ke chèche oubyen moun ki chache y ap jwenn, li di y a louvri pou moun ki frape. Y a louvri pou moun ki frape. Pandan ke mwen frape pòt la, ebyen m gintan konnen ke, anben, gon moun ki anndan, ebyen pou ouvri pou mwen. Ebyen, se menm bagay la ke yon kretyen pa ka toutan ap foure men l pran. Li dwe mande Bondye sa ke l gen bezwen an, ebyen Bondye ki tande rèl li a, anben Bondye ap ba li sa ke l bezwen an. Sa ke l bezwen an, sa ke l ap chèche nan men Bondye a. Sa ke l ap chèche nan men Bondye a, ebyen, dan lapriyè, nan jèn ke l ap fè a, nan vèy de nwi ke l ap fè a, lòske l ap chèche la prezans de Dye, lòske l ap chèche yon fi pou l marye, lòske l ap chèche yon pitit nan men Bondye, lòske l ap chèche yon bagay nan men Bondye, ebyen, Bondye ap bay li. Bondye ap bay li. Men souvan ke nou sèlman rete, n ap tann, men nou pa menm mande. Nou pa mande. Si w pa mande, kòman ke Bondye ap fè konnen ke ou dan le bezwen? Kòman ke m ap fè konnen ou dan le bezwen? Se lòske w mande, se lòske w vin chèche, se lòske ou frape pòt la, ou ale kote m, ou frape pòt la pou di m prete w lòske ou mande, lèske mwen pral konnen ou nan nesesite, ebyen m ap ba ou. Men se menm jan tou Bondye. Menm jan avèk Bondye. Ou pa ka bezwen ou pa mande. Ebyen, se poutèt sa li di, èske gen youn nan nou ki va bay pitit li yon wòch si li mande l yon pen? Tande byen, èske nou va bay pitit nou yon wòch si ke li mande nou yon pen? Nan vèsè 10 la, èske l a ba li yon koulèv si pitit li mande l yon prason? Non, pa gen sa. Sa vle di ke pitit mwen vin kote m, li mande m yon ze, m ap ba li ze a. Li mande m yon pen, m ap ba li pen. M pa ka bay l wòch pou pen. Si nou menm nou gen kè sansib, nou konnen pou nou bay bon bagay, e Bondye, mes frères bien-aimés? E Bondye? Poukisa ou plenyen konsa? Ou bliye Bondye. Ou bliye Bondye. Ou bliye egzistans Bondye. Ou bliye si se Bondye ki konn bay. Ou bliye lòske w ap frape pòt, ou bliye pou al lakay Bondye. Ou bliye frape pòt kay Bondye. Souvan ke nou mande moun ki fè nou wont. Nou mande, nou mande toupatou, nou mande patwon, n ale kote lèzòm. Men nou bliye Bondye. Mwen vin di w mes frères bien-aimés, tout sa w mande Bondye ak tout kè w, tout sa w chèche kay Bondye, tout sa w plenyen nan pye Bondye pou l ba ou, Bondye ap ba ou l. Sa ka dire lontan. Sa ka dire 1 an, 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 10 an, 15 an, 20 an menm, a 25 an. Ok! Men Bondye ap ba ou, lè pou l ba ou la, l ap ba ou bon bagay. E sa Bondye ba ou a, l ap ba ou l, w ap renmen l, w ap apresye l, paske se Bondye ki ba ou l. Bondye pa menm jan avèk lòm. E se poutèt sa l pral di, si lòm ka bay bon bagay, e Bondye ki son Bondye. E Bondye ki son Bondye. Se poutèt sa l di, en, paske nenpòt moun ki mande va resevwa. Hein, va resevwa. Moun ki chache, l ap jwenn. Nenpòt moun ki mande, l ap resevwa. Paske m pa kab mande Bondye, Bondye sa a, Bondye Abraram nan, Bondye Jakòb la, Bondye Izrayèl la, anpi pou m pa jwenn. Nenpòt moun ki mande va resevwa. Nenpòt moun ki chache, l ap jwenn. Lakay Bondye gen tout bagay, mes frères bien-aimés. Mwen vin ankouraje w, ou menm ki gen iks tan, ou menm ki gen 2 zan, 3 zan, 4 an, 5 an, 10 an, 15 an, w ap plenyen. Mwen vin di w ke Bondye w la konn bay. Sèlman rete nan pye Bondye. Toujou frape pòt kay Bondye. Lòm konn di non, men Bondye menm si l pa reponn, ou mèt tann fè konfyans ke Bondye ap ba ou sa ke w ap mande l la kanmenm. Fòk temwanyaj ou chanje. Ok fòk temwanyaj ou chanje sèm fòk temwayaj ou chanje mon frè temwanyaj ou pral chanje paske Bondye w la li son Bondye vivan el pap baw move bagay li pap baw koulèv pou pen. Li pap baw wòch pou pen. Li pap baw koulèv pou ze. Non. Bondye ou mande l ze, l ap ba ou ze. Ou mande l pen, l ap ba ou pen. Paske li se Bondye. Bondye pa konn bay manti, Bondye pap twonpe moun. Se poutèt sa li di ke si nou menm ki mechan jan nou mechan, nou konn bay pitit nou yo bon bagay. Nou pa bezwen mande si Papa nou ki nan syèl la pap ban nou bon bagay lè nou mande li. Ou tande? Nou pa bezwen konnen si Bondye pap ban nou bon bagay lè nou mande li. Paske si nou menm jan nou mechan, nou konn bay bon bagay, e Bondye ki son bon Bondye. Amen. Mwen vin ankouraje w mon frè. M pa konn konbyen tan ou genyen depi wap kriye nan pye Bondye. Mwen m vin di w ke kontinye pèsevere. Kontinye dan lapriyè. Paske Bondye w la konn tande rèl moun. Li konn tande kriye moun. E jou pou l delivre w la, l ap delivre w kanmenm. Mwen vin di w ke pa dekouraje. Mande Bondye, l ap ba ou. Frape kay Bondye, l ap ouvri pòt pou ou. Chèche prezans Bondye, w ap jwenn li. W ap jwenn. Paske lakay Bondye gen tout bagay. Paske li se omnisyan, omnipotan. Li son Bondye reyèl. Yon Bondye ki ka fè tout bagay. Mwen vin ankouraje w, pa dekouraje. Rete nan Bondye. Sèvi Bondye fidèl. Hein, sèvi Bondye fidèl. Menm si ke w ap mande lontan, pèsevere. Menm si moun ap anmède w, pèsevere. Pèsevere. Kontinye frape kay Bondye. Kontinye mande kay Bondye. Epi Bondye gen pou l ouvri pòt la pou ou. Pòt ki fèmen devan w lan pandan iks tan. Pòt ki fèmen devan w lan. Pòt ènmi fèmen devan w lan. Pòt dyab la fèmen pou ou a, Bondye pral ouvè l pou ou. Wi, l ap ouvri l. Pòt sa pral ouvri. Sèlman fè Bondye konfyans. E jou pa w la pral rive pou Bondye ouvri l pou w kapab gen yon temwanyaj. Sèlman m mande w fè Bondye konfyans. Kontinye mande Bondye. Kontinye chèche Bondye. Kontinye frape kay Bondye. Epi Bondye va ouvri pòt la pou ou. Ke Bondye beni w. Fè Bondye w la konfyans.